Tou twò radi, li joure manadjè a. Ebyen, Li joure ou gen dwa te derespekte l avan manadjè. Ki bò sa? Christoo bezwen bagay pou l derespekte w. Christoo di manadjè pa fè m sa manadjè. Kon jwenn konn fè figi l lan. Manadjè pa fè m sa manadjè. M di Christoo desann ou. Anmwey. M di m ap kite w m p ap manedj ou ankò frekan ti radi. Nya la m kite Christoo. On ti frekan li ye. Wi. Ivy. Wi. Jwè w la fè w wont wi. Ki jwè sa cheri? Jwè w la, li fè w wont. Kiyès? Meni. Nan kisa li fè m wont lan? Ou menm ki pou w wont. E pa ou k jwè a? Mwen menm. Ou menm ki wont bebe, ou menm ki pou wont. Oh! Ah! Li mande padon. Jwè a moute tèren an li pase. Kiyès li ka lage m? Ou menm k ap kouri, mwen menm ki M pa konprann sa n ap di la mwen menm. M pa sou menm, pale klè. Nini ap plede kouri. Jwè a wont. Nini ap plede kouri. Ki t ap bwè byè. Enben, Nini an sou pale met la. Bon Nini, sa w vin eksplike la? Ivy, talè, talè. Ivy di moun yo ki kote studio a ye. E pa de sa y ap pale non Nini. Cheri, tout moun ki vle konn yon bagay de shop la, li mèt ekri m, m ap reponn li. Se ma, se nòt. Ok, ekri Nou mèt ekri. Nou mèt prive. Kounye a Nini ap tounen sou menm dosye nou te ye a. Wi. Pral gen zen moun yo. Nini fè live sou Instagram. Nini di konsa Kalezo pa ka sipòte pou l boure. Apa m ap li di Kalezo pa ka sipòte pou l boure. Moun, men live la ap moute, cheri. Menm 2000 moun, men live la ap moute, men live la ap moute. Bay zen a 2000 moun. Kalezo pa ka sipòte pou l boure. L ap rekòmanse aprè. On moun okipe, si moun yo, si moun sou entènèt yo okipe bouch Nini. Y ap bay Nini chay Nini pa ka pote, non. Ivy, wè si w koute bouch Nini, w ap ba l chaj li pa ka pote. Ah, si w okipe bouch Nini, w ap bay Nini sa li pa ka pote. Kounye a la Kalezo Nini fè moun pou mwen sou TikTok. Nini di konsa Kalezo pa ka pou E pa sou TikTok m te fè moun pou Sou Instagram. M t al fè moun pou. Ou wè Nini al fè videyo, Nini al mete m, Nini al fè videyo, Ivy kite m pale tifi a. Oh oh. Di Widline mèsi baby. Mèsi Widline. Ou fè l kouri Kalezo. Ban m tande. Kite m fin pale Ivy. Pale non. Nini Talè ou Niki, wè m live papi a Niki. di w sa deja. Ah Niki non, Niki tande sa non zanmi m. Oh oh. Kèk je, m pa ka konprann vye nèg Jeremi sa non. Kontinye. Kounya la pou m ou kontan m kòmanse ap moutre w USA. Niki pa vin avan, Niki pa vin avan grimas la. Pale non Dofmy. Talè, Sendomeng ki te gen mòl wi Niki. Dofmy, Ok, jis kite Niki pale eskize. ou menm fè sa w fè. Okipe E Kalezo, Mawozo ap fè diskisyon pou mòl. Nini cho pou Kalezo rakonte wi. Kite m Niki m ap pale, kite m pale. Nini, w ap kouri, w ap mande pou yo Ah, rakonte. monchè Niki. E kounya la, ou konn djaz la, sèlman ou konn djaz wa. M p ap di w anyen. Kounya la moun yo, lè m wè sa m di m p ap di Nini anyen. M konn jwèz la deja. M p ap di anyen. M fè l ban m poul boure a. An verite, padon l mande, de ran dlo nan je. Kiyès ki te mande padon an, Dofmy? Ki moun ki te mande padon an? Dofmy pa t gentan bay poul boure a non. Dofmy pa t gentan bay poul boure a. M pa vin bay manti, m pa t gentan bay li. M kwè w te gentan tranble w ale deja. Wè je Nini chèch. Poul boure a son on ti jwèt kòmsi yo konn fè sou TikTok la wi manmi. Tankou la on jwèt. On pinisyon yo konn bay nan TikTok la ki rele poul boure. W ap bay li byen wi. Enben, e byè sa menm. M ap fè moun pou Nini. E byè sa Nini t ap bwè la? Pou bon tan Nini t ap bwè l? Nan aswè anvan Kalezo vini, Nini se fè bouyon. M tande pran fanm ba yon ti bouyon. Li pa gentan bay poul boure a. Bebe, li pa gentan bay poul boure a. Nini ou pa t di m ou pa ka pran tout, ou pa ka sipòte tout chanje. Kalezo. Manmi, son ti jwèt m t ap fè sou TikTok, m t ap montre moun yo poul boure a. Ou menm bouch ou laj. Ou pa ka fin bwè bouyon moun yo ou fè sa non. La sosyete, bon m di nou bagay. Wi, pale. Men pwoblèm sa m genyen, bouch mwen laj. E bouch ou wi pou yo M pa gen. Oh, jan Nini di a, on jwèt wi manmi. On jwèt poul boure. On jwèt, li pa jwèt vre. Se pa jwèt, kòman jwèt la? E jwèt. E pa jwèt. Lè Nini t ap bay li. Lè Nini t ap bay li sou IG, se jwèt li te ye. Ban m di nou, mezanmi. Wi, pale Nini. Ok, ou pale de poul boure. Nan premye jou a, poul boure? Hein? Premye jou a pa t gen poul boure. Premye jou a m konsyan m pa t bay anyen. Anben sa m ap di w, premye jou a e ou k te kouri. Kòman m te kouri? Nini e ou k te kouri tou m te mande w dezyèm. Oh oh, m fè flay deyò, m mande w dezyèm. Non, dezyèm nan se paske m te fatige, nou pa t dòmi menm. Oh oh, m konnen m fè flay, m fatige, m fè 2 jou m pa dòmi, m mande on dezyèm pati. Oh oh, fò jwèt la toujou. Si n ap jwe mezanmi, fòk gen dezyèm pati. Hein? E bouyon an? Poul boure a on jwèt, on defi nan TikTok. On defi nan TikTok, Niki. Pa vin di manti a. Nèg Jeremi a te gade ti wotè sou yon tab. Men nou ka wè sak moun wi, kòman yon ti jwèt nan TikTok la. Manmi, on jwèt nan TikTok, men defi a la. Men la wi manmi. Men Ivy, men poul boure a. Mwen menm pa nan kòman mwen lespri pa pito lwen. Men ni men moun ki fè poul boure a, men li rele Ivy. Genlè nou panse manmi an pa konn sa Men ni. Men ti dam ki. Men ti dam boure. Yo nou gentan leve pinisyon pou li. Nou gentan leve pinisyon pou li e sa k fè wè l kouche a. Manmi fè esplike w pou li. Non, konsa pou l rete tou. Konsa pou l rete tankou li gen dwa rete sou do konsa. Manmi banm esplike w nan syèl la avèk de pye l anlè. Kalezo k ap fè konsa yo bay pinisyon nan TikTok. A vle di pye l ap fè l mal. Pye l ap fè l mal. Kounya lè pye l fè l mal, li pa ka rete ankò, l ap oblije bay vag. Anben konsa Kalezo pa t ka fè poul boure a. Kalezo bay vag. E pa vre manmi. E pa vre. Fè Nini ba w vrè vèsyon an. Se pa vre. Banm verite a nan cheri. Fè li ba w verite a. E pa vre. Fè Nini ba w verite a. Fè Nini ba w verite a. E pa vre. Ou panse manmi pa sou men l. Nini bay verite Nini, ou pa ka bay granmoun manti non. Li pa fè sa. Wè moun yo pa moun. Wi, manmi an. Li panse manmi an pa sou men l. Men ti fanm poul boure a t rele Ivy a. Men, men, w ap bay manmi an poul boure a. W ap bay definisyon wi. Mezanmi, banm esplike nou byen. Premye man m vini. Mwen m panse, mwen m panse, e basket ni. W ap wè tanzantan gen poz. Sa w konn. Se Hakimi k ap mennen, Hakimi pou m te pran. Leo Messi trayi w Dofmy. Nini m te pran Leo Messi. Ou te pran Leo Messi. Bon ou te ekri bagay la ou di Leo Messi trayi w. Ou pa ka menm sipòte men m ta pran Leo Messi. Dofmy admèt ou pa renmen lè w ap fè fo. Sa k Leo Messi a Jezi? Hakimi pou m te pran. Pinisyon TikTok la ou pa vle. Sa e nan pinisyon toujou. E pa wè. Cheri ou mèt ekri. An verite Nini, Niki, Oh, ou rete nèvoz, yeah, Niki konnen m, ou konnen m Niki. Moutre moun yo m gen nouvo telefòn. Ban m wè. E sak fè w te pran papi ou pati Galaxy avè l la? S23. Sa e dènye a? Yeah. Oh, yo bèl wi. Yo gen kamera yo bèl. Mezanmi, li achte Men Niki di m pou m moutre nou lòt nouvo telefòn li genyen l ap fè djòlè. Wi, Galaxy S23. Niki pa tounen Sendomeng ankò? Telefòn sa mete nan kòb la wi. Oh! Nini pap tounen Sendomeng ankò? Ban m di w, mezanmi, afè Nini ap di Leo Messi a e pa vre. M kon, men Nini, ou konnen premye fwa m te al eseye ti bagay sa. On sèl fwa, m pap bay manti, on sèl fwa m eseye l. Leo Messi? Non. Ti sak wòch la. Mwen m anvi konn sak Leo Messi a. Bon ok, poukisa w al itilize l la menm nan? Ou pa ka rete natirèl. Foli l genyen, sa Sak Leo Messi a? Ji mon kè cheri, on patnè t rele Billy k ap eksplike kòman bagay wòch la ye. Kounye a la menm, lè Niki ap eksplike bagay wòch la, li menm li bezwen al eseye. E Niki k te moutre m afè wòch la. Depi l nan, pafwa m gen mès kabann. Mwen m anvi konn sak Leo Messi a. Mès kabann m moute m, Dofmy mouri. Kounye a la menm lè l fin met bagay la. Kòman nan bay mès kabann nan menm nan? Wi m konn bay ti mès kabann mwen wi. Poukisa? Bagay la kanpe. Jema genlè pa nan mès kabann. Kounye a la menm m ap dòmi Dofmy ap soufri. Li rele bebe, bebe. M pa nan mès kabann. Oh, fò fè JJM pase mizè Joma. Bon dòmi nan je m pou m pa fè ti mès kabann. M pa gen kè. Ou pa gen kè, w konn gen kè a wi. Leve non bebe. M di Dofmy kite m dòmi, m fatige. Ah bebe, manyen pou wè bebe. Mezanmi lè m manyen bagay la, bagay la tankou yon baton Moyiz mezanmi. Bagay la di, li di, li di. Men moun ki, wè, ti dam ki t ap fè pou, t ap fè pinisyon poul boure a papi. Men li fèmen kamera. Li fèmen kamera l. Papi, fè yo esplike w poul boure a wi. E pa sa. Non, m gentan konprann. E granmoun ki non, m gentan konprann. M gentan konprann. Papi konprann. Ah, zip, zip. Zip, zip. An bon kreyòl, pou bay. Wi, pa okipe yo. Ti rizyez yo ye. Kounya la timoun, lè m manyen baton Moyiz la bagay la kanpe l. De gang k ap mache. Wi, non, bagay le, sa e, sa e wòch la. Poul boure a t gen wòch ladan. Non, poul boure a pa t gen wòch. Kounya la menm bagay la. De gang k ap mache pa okipe yo papi. Billy di konsa, mwen konn granmoun lè yo te gen tou nèf kabann, epi tou ou al pran bagay sa w ap mouri. 100% black cheri. Kounya la menm, e, m wè l ap soufri. Misye swe, l ap tranble, dlo vide sou misye. Bagay la fè l mal. Ou wè m pa deranje w? Fin pale pou m ka pale. Kounya la menm, m pran yon ti kè pou li, m pran pasyans. M di, mache. M di, ann ale non. Kounya la, n al yon lòt kote. Kounya la, m di konsa, m p ap fè anyen. M ap kouche konsa. Pou degaje w, pou debarase w. M kanpe tòf. M rete pou figi m fache. Epi l ap fè ti tenten. Bebe gouye non. M di m p ap fè anyen m te di w wi. Nini mwen menm ki te di sa. Bebe. Nini te byen gouye Nini. M pa t gouye lè sa men m pa renmen w poutèt sa non. Kalezo, m di w pa fè nenpòt bagay, Nini pa gen sekrè. Pa okipe Nini, Nini bay manti anpil wi. Mezanmi men kòman bagay la te ye. Dòfi m pa t fè anyen jou a dòfi m rete kanp. M fè figi m byen di tankou ti granmoun sandan yo dòfi. Men kòman bagay la te ye mezanmi moun yo. Lè m fin, lè m fin, m p ap bay manti. M pran ti bagay la. L ap pase l vre wi. Depi l jwenn li l ap pase l. Men kòman, men kòman lè sa Niki potko kite a madanm ni. E kounya la Niki di m konsa ti mal. E pa Niki potko kite madan Niki potko kite Niki. Wi, m mal di madan Niki potko kite Niki. Niki vin lakay la Niki di ti mal. M pa ka bay anyen non mwen antre, m annik antre m pa menm ka di bonjou m gentan vini wi. Non, li pa sèl kola. Kola. Kounya la Niki di lè m di Niki sa w di m la? Wi. M di sa w di m la ti mal, sa vle di good morning goodbye. Niki di ah sa pi rèd ke good morning goodbye. Kounya m di oh oh, li di monchè on ti wòch m pral achte la. M di gen bagay sa Sendomeng? Li di wi nan bagay chinwa yo wi w ap jwenn li. E nan bagay chinwa yo vann yo? Wi. E vre? Nan bagay chinwa yo. Mwen panse ayisyen ki gen bagay sa wi. Exactly, e sa m pral di la, m panse nan bagay chinwa yo. Kounya la oh oh, Niki ale, Niki achte ti wòch la, Niki eseye l. Lè m gade m wè Niki, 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 e pa 3 zèd to te fè, Kiki ou pa t ka vini, lè w te pase wòch la? Kounya la, m di konsa, oh, banm, banm bon. Men mwen m son nèg ki, ki, ki konn, ki konn ki ka bagay, Nini konn sa trè byen. Nini toujou ap kouri. Lionel Gappy, sa k ap fèt la freo? Kounya la, lè m ale. Se pa Lionel Gappy non. Dupuis. En en, ou nan ba live la wi. Lonè, Ronel, kounya la lè m ale m pran, m pase l. Men, malchans pou mwen, bon chans pou Nini, Nini ap dòmi. Pandan Nini ap dòmi, e moman sa lè sa l 2 zè di maten la. Se pa sa e pa Lonel, ou pa byen avèk Lonel non. E bon di konsa e mwen menm ki te fout ti wòch. Ni se pa mwen menm ki te moute l ni. Paske pa gen pale. Gen anpil bagay Niki e ou k moute kalezo yo. Oh! Kite m pale. Mezanmi Niki kite m pale. Kalezo pa t konnen yo. Kite m pale. Kounya la, bebe m te di m pa kite m pale wi. Kounya la, Nini, Niki, Nini di konsa, an, w al pase, w al pase wòch pou ka tiye m, m p ap fè anyen. Ah, m bay ti pawòl mwen, m bay ti pawòl mwen, m met may. M di, an, ou p ap fè anyen, kounya m pral fè w peye sa w di a. Mezanmi! M tache moun nan. 2 zè. 3 zè, anyen poko fèt. Bagay la te cho vre bebe. Non, e pa t lè sa. E pa t lè sa. 3 zè, 4 è di maten m la toujou. M di wi, touye m, touye m non. M pa kapab ankò, devan m cho. Gad fè Nini, gad figi Nini. E tou yo bezwen touye m. Ou pa wè sa w al pase m, ou ka touye m. Li di, ou konnen malpwòpte w la fout gwo ankò. Ay, konplo fè pou touye m non. Kounye a m fè pa l. Men fò admèt ou te ret a tout rès ti bagay la. Apre sa ou di li menm ki moute wòch la? Oh, wi. Trè gou. Li menm avèk Niki nan konkòday, len akize lòt. Kounya la Kalezo pap janm fè erè sa ankò. E, monchè,